m pa la, pa di m let's go. Pa vin fè tan ak trèt sa yo. Sa k pran pòz, t ap di hello. Kounye a m solo. Mezanmi gang, m espere ke nou anfòm. Bon, m pap pran tan pou m ta di nou sa m pral di nou an. Mwen konnen sa pral vrèman fè nou plezi paske m pral fè nou dekouvri 2 nouvo atis ki fenk antre. Guys, pa bliye abòne, pataje, like, kòmante, n ap pran ti poz, m ap vini ak bagay pou nou. Ipokrit, don't fuck with me. Premye tit mizik lan se Lè m pa la. Lè m pa la se yon mizik ki rive sou mwen anpil. Wè mizik sa, li tèlman rive sou mwen. Pafwa m konn pran lari, se sèlman li menm m ap tande. M pa tande lòt mizik. Guys, goute ti kal sa. Menm lè m trankil, m pridan tou, menm lè m fasil, m rebèl tou, menm lè m souri, m konn fache tou, menm lè m poze, m frajil tou. Oh, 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 ipokrit, ipokrit, oh, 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 mwen respekte nou, yeah. Ha, ou sezi, ou pat panse si nèg yo te move konsa, epi nèg sa yo pa vin pou lapè menm. Wè dezyèm, ann pase an dezyèm. Dezyèm tit lan, se Gadon lanmou. Ou wè mizik Gadon lanmou an? Bon, pafwa m imajine m, m menm jwenn mo pou m konvenk fanm sou li. Paske m pat menm gen pawòl, m pa kache nou non. Fanatik yo, pral gen bagay nan men nou, nou pral gen bagay nan men nou. E menm delè, e m ap vini sou chanèl la epi m ap pote non chanèl kote mizik yo pral poste an, epi nou menm nou pral abòne pou n ka ret tann mizik lan. Ann pase avèk dezyèm tit mizik lan ki se Gadon lanmou. Tande sa guys. Cheri m pa gen lajan, m pa gen pouvwa. Mwen s on gason de kalite, m pa yon boujwa. M santi m renmen ou, mwen prè ak ou ke m vle genyen w. Ti cheri m pa gen lajan, m pa gen pouvwa. Mwen s on gason de kalite, m pa yon boujwa. M santi m renmen ou, mwen prè ak ou ke m vle genyen. M kwè tout moun tande l e nou tande l trè byen e nou wè nèg yo pa vin pou lapè. M espere ke nou tout abòne, pataje, like, kòmantè pou n ret tann link chanèl la ke m pral pataje ansanm avè nou pou nou tann lè mizik lan ap lage. E dezyèm bagay ke m t ap renmen nou konprann ke mwen menm k ap fè travay la tou, pa bliye pou n pataje l. Pa bliye pou n pataje l pou m kapab pote plis pou nou paske gen bagay k ap vini sou chanèl lan ki plis pozitif toujou. Pa bliye abòne, like, pataje, kòmante, di m kijan travay la rive sou ou. Ok, tchaw, n ap rewè nan lòt videyo. Lè m pa la, pa di m let's go. Pa vin fè tan ak trèt sa yo. Sa k pran pòz, t ap di hello. Kounye a m solo. Menm lè m trankil, m pridan tou, menm lè m fasil, m rebèl tou, menm lè m souri, m konn fache tou, menm lè m poze, m frajil tou.